Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Info Plus, non pa m se Dalès Seneksan, bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a, 9 fevriye 2026 la, Pastè Moïse jwenn liberasyon li pwovizwaman aprè plizyè mwa li te fin pase nan prizon sivil Fò Libète a. Liberasyon pwovizwa sa a pa vle di dosye a fini, men li make yon etap enpòtan nan batay la. Daprè avoka li, Mèt Jean Renel Senatus, desizyon sa a vini aprè plizyè gwo mobilizasyon popilè, soutyen plizyè pastè ak òganizasyon. Pastè Moïse Joseph te arete nan kad ankèt k ap mennen sou dosye asasina avoka Albert Joseph, ki te pase 24 septanm 2025 la nan zòn Wanament. Depi nan kòmansman dosye a, anpil moun te denonse arestasyon pastè a kòm yon enjistis. Jodi a, anpil Ayisyen, sitou nan Nòdès ak nan mitan kominote pwotestan an, gen anpil lajwa ak soulajman. Epi, an Repiblik Dominikèn, kominote ayisyèn nan sou gwo chòk aprè yon jèn gason pèdi lavi li nan yon sikonstans ki parèt trè sispèk. Selon enfòmasyon k ap sikile, yon zanmi l ta pase pran li lakay li pou y al pase yon moman detant nan plaj Boca Chica. Men kèk èdtan aprè, jèn gason an ta pral disparèt. Daprè sa temwen yo fè konnen, menm zanmi sa a ta ka mele nan konplo pou retire lavi li. Paske viktim nan te genyen anviwon 4,000 dola sere lakay li, li te dwe li 15,000 pesos. Ka a leve anpil kesyon sou konfyans ak trayizon, pandan fanmi ak popilasyon an ap mande jistis epi fè limyè sou sa ki pase a. 9 fevriye 2026, nan zòn Ba Dèlma, sitou nan kafou Ayewopò, lavi kòmanse tounen nòmal gras a efò kowòdone fòs lòd yo. Ti machann yo kè kontan remèsye otorite yo paske yo kapab rekòmanse aktivite kòmèsyal yo san danje. Repriz lavi sa a te deja anonse pandan reouvèti komisarya 7 fevriye 2026 la, kote chèf DDO 1 an, Jacques Adair, te fè konnen pwosesis la kòmanse e li pwomèt reouvèti lòt komisarya tankou nan mache Salomon. Yon lòt kote, Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominiken an, eksprime sipò li bay Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé. Li lanse yon apèl bay aktè politik ayisyen yo pou mete avè l, depoze divizyon yo epi prepare eleksyon pou retounen Ayiti sou wout demokrasi. Toujou an Repiblik Dominiken, yo arete 66 Ayisyen san papye pandan lame dominiken an te nan operasyon entèdiksyon li sou wout fwontyè a. Yo arete 66 Ayisyen ki gen estati imigrasyon iregilye ki t ap vwayaje nan zòn montay Loma de Cabrera, pwovens Dajabón. Pandan yon patwouj lajounen t ap fè siveyans nan seksyon Los Pomos, toupre rivyè Arroyo Azul, yo te lokalize epi arete migran sa yo. Gwoup migran san papye sa yo te konpoze de 57 gason, 7 fanm ak 2 minè. Pou kounya, Ayisyen sa yo deja remèt bay Direksyon Jeneral Imigrasyon pou depòtasyon. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete pandan mwa fevriye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap kontinye salye tout moun ki yo menm ki sipòte jounal sa a, Marie-Lourdes Ociel, Kaline Ociel, Chantal Ociel, Atiel Pierre, Junior Pompilus, Saoul Oxana, Naika Cherelus, Aline Duchesne, Pierre Charles, Ben Désir, Misler epi Kensley. Epi jounal sa ki te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus Destiny, Victoria Assoul Agencia, Landy Beauty Salon, Fondasyon Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, Aoma Kitchen and Bar, epi pwodiksyon chè pou legliz yo. E si w ta renmen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl. Deja nou ba w randevou pou yon lòt sòti. Non pa m, se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun.